M ap tann moun yo monte, m pa la watè star. Foli sipèsta, foli chantè. Konn chante, konn fè mizik, blofè. On nèg abite nan kay leta. Kanada wi, l ap bay pèp la blòf, bay pèp la manti. Oh, m genyen elikoptè, mete 2 gwo zanno, 2 gwo kle nan zòrèy li, fè kaka, bay pèp lan blòf. Towo a pa gen anyen. Sou yon tenis nan pye, li se yon moun ki fè l kado l. Pawòl w ap di yo, yo pa sanble m. M gen kòb, m ka achte yon tenis. Men m se moun ki konn ap shopping pou 17 000 dola, Jimmy. Son non Jimmy. Ah, ah non, gade nèg sa ap fè nan bouch mwen la. Watèsta. Watèsta, poze w. Chache ran w. Ti kokorat. Yon ti kokorat ou ye. Ou vin pran pòz ou. Tout moun pa wè se yon kokorat ou ye. M te konnen w wi lè m te konn al Peguy-Ville, lè m te gen mennaj mwen brezilyèn ki t anndan. Se yon twal wi m te konn wè nan men w ap siye machin anndan. Nan anba a, nan lakou a. Al mande tout moun bò lakay ou, yo konnen w. Mwen m konnen w. Bay pèp la manti, ou pa ka ban m manti non. E Rockstar. E, ah, ah, ki bagay Rockstar sa? Watèsta. Yon watèsta ki gen foli sipèsta, site non tout gwo mizisyen ki fè, ki fè, ki travay nan yon peyi, site non Richie, site non Arly, site jan w vle, alèz ou fè 2 zan w ap ranse m pa janm reponn ou. M pa janm reponn ou. Men fò m fè pèp la konnen. Fò m fè pèp la konnen. Yo di w montre chanm 16 la epi w ap dedouble. Sa k pase w la? Montre chanm 16 ou di w genyen an. Kot chanm 16 la? Montre l. Menm jan Roody Delpé montre pa l la, menm jan m montre pa m nan, menm jan Bertho montre pa l la. Montre chanm 16 w ap di depi 2 zan w ap bay pèp lan blòf lan. Ou nan kay leta, w ap vin ba moun manti. E leta k peye kay w ap dòmi an. Ti vagabon, kote w ap travay? Kote w jwenn kòb pou ta nan yon kay pou ta gen chanm 16? Bay pèp lan blòf. On peyi ki deja plen pwoblèm, on peyi tout ti jèn lage nan gang, olye kòmsi pou nou pou nou pou n ta mete kouwòn sou tèt moun ki travay di, ki vin kote yo ye an, pou ti jèn k ap leve yo pou yo fè on wout dwat, ou lè w ap vin blofe on pèp sou rezo sosyo, chak jou monte, krakrakrakra, ayayay, ayayay, fè kaka. Nou nan bounda w semèn sa. Mwen fout nan bounda w. E Shabba, ou konnen m konn pè moun? An pa swa m pa t janm reponn ou, ou panse pè m te pè w? M nan bounda w semèn sa. Mwen nan bounda w nèt. Watèsta. M nan bounda w. M ap fè w montre chanm 16 la. Ou mèt sote ponpe chanm 16 la pou w montre. E ou pa pral lwe Airbnb. Ou pa pral lwe Airbnb, ou pa pral lwe machin pou w vin montre. Montre sa w genyen. Sispann pale, ap bay moun yo blòf. O, entèl pa gen kòb pase m, m gen kòb pase w, m si. Blòf sa ap kanpe. L ap kanpe. W ap sispann a manti sa yo. Ti blofè. Pa t gen moun ki te konnen w. Ou pase 3 gwo djaz, ou pase Disip, ou pase Kay, ou pase Amonik, pèsòn pa t konnen w. Ou fè popilarite w sou do moun nan pale tenten sou moun nan denigre moun ki travay. Kote m ye an, Ayiti yon peyi ki tèlman di lè yon moun travay li met tèt li yon kote, ou dwe respekte l. Ou pa respekte anyen, ou pa respekte fanmi moun, ou di sa w vle sou fanmi moun, ou di tout sa w vle a bouch ou sou pitit moun. Se yon delenkan ou ye, se yon kanibal ou ye. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Watèsta. Se monte, monte live chak jou, n ap fè w fou. Bon semèn sa n ap fè w monte live 17 fwa pa jou. N ap fè w fou. Ou pa t konn si l te dous? Ou wè jan l pa dous? Ou alèz pou w pale tenten sou moun. Ou panse e pè nou pè w? Oh, m fè 20 tan polemik a T-Vice, y ap di tout bagay sou mwen epi e ti kokorat tankou w, pye mayas tankou w m ta pè. Oh oh. Ou konn Shabba konn pè moun? An bon fou. Al travay Watèsta mesye. Watèsta poze w tande. Al chache yon kote w al grate. Pou m ta pè w. Kiyès yo pral pè a? M konnen kiyès ki te konnen w? E pa lòt jou yo konnen w la nan pale tenten sou moun? W ap vin di m te fè w pèdi djòb, djòb, djòb Mickey. Bon w te vin byen avè m. Lè w vin Ayiti se avè m w ap sòti. Mwen menm avèk Djobat, mennen w sòti, depanse kòb, fè tout bagay pou ou, ti kokorat. Lè m te sipèsta mwen menm 2006 m te konn al Peguy-Ville m te konn wè w ap gade m. Se yon twal wi ki te konn nan men w ou ta konn ap siye machin nan Peguy-Ville lan. Ti frekan. Lè m te konn vin kay mennaj mwen an brezilyèn, ou konn de kiyès m ap pale. Ou la w toujou ap denigre moun. Denigre moun, denigre moun, ou pran plezi nan sa pou denigre moun, ou pran plezi pou pale fanmi moun mal, pou denigre fanmi moun. Manman w abite Ayiti, m janm pale de manman w? Ki dwa m pou m pale de manman w? Si m pale de manman w, e kòmsi m ap pale de manman m tou, manman m se yon ti malerèz li ye. Bondye fè wout pou mwen avèk talan m, mwen kote m ye an, m dwe, m dwe manman w respè, m pa gen dwa pale mal manman w. Ou menm ou alèz pou pale pitit moun mal, pale manman moun mal, pale fanmi moun mal. Fè kòmsi son piyay. Si boulva n ap kanpe boulva. Nou tout nan mouda w semèn sa. Pou kanpe boulva sa. Pa bay pèp la manti, bay pèp la verite. Blofè. Bay pèp la verite. Montre chanm 16 la. Reponn challenge an. Chanm 16 la pou w montre. Tout ou pa montre chanm 16 la, nou nan bouda w nèt ale jis ane a chanje. Pa gen moun ki pè w. M pa ta ka pè w. Ou konnen m pa ka pè w. Wa testa. On wa testa w ye m pral pè w. Oh. M pa kouri pou Roberto nan polemik tranble grenn epi ti kokorat tankou w. Tout moun konnen se yon kokorat ou ye. M wap di, wap di. M pa, paske sa wap di yo, yo pa sanble m vre. Pran, Wa testa. Hey! Pa fè sa. Hey, rete kò nan sa w ye a tande. Rete kò w. Ou fè 2 zan w ap radote. Ou fè 2 zan w ap voye monte sou mwen. M pa janm reponn ou. M pa janm okipe w, m pa janm reponn ou. Ou wè la, vin pale avè m. M pa pè w. Vin pale avè m. Watèsta ke vouzèt. Yo di w montre, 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 montre kote w ap dòmi an. W ap dòmi sou poupou, w ap dòmi sou pinèz. Chak tan w ap fè yon cho, yon mouchwa nan men w w ap siye tèt. W ap siye tèt, siye tèt, siye tèt de wat. W ap fè cho, ou gran nèg, ou gen kòb epi kote w ap fè cho a lakay ou, ou swe kou bouki, ou pa gen yon klimatizè anndan. Nan yon peyi etranje. Pa ranse a moun tande, watèsta. W ap ranse a moun la monchè. O! W ap fè m fache la. O! Ou nan peyi etranje, ou Kanada, ou anndan yon kay, w ap fè yon cho, pa gen klimatizè. Se siye w ap siye, yon sèvyèt nan men w, w ap siye. O, w ap betize a moun la monchè. W ap ba moun blòf. Yon pakèt, w ap ba yon pakèt, yon pakèt moun blòf epi moun yo pran nan blòf yo vre, n ap fout denonse w. Montre chanm 16 la tonnè! Montre chanm 16 la. Epi mwen menm di m montre, m montre w tou. Reponn challenge an. Al montre chanm 16 la. Fè m nève la. Pase fò montre chanm 16 la. Oh oh, sa l ye la? Se yon piyay? Ou pran 2 zan w ap pran woulib, fè 2 zan w ap pran woulib. On cho kaka, bay moun blòf, bay moun manti. Oh, sesi ou sela. Al fucking montre chanm 16 ou a. Ki chanm 16 ou genyen an? Kay leta ba w pou dòmi an? Kokorat, ou gen kòb? M konnen Facebook la k ap ba w manje. Gon goud nan bouda w, se pa Facebook ou mouri deja wi. Grangou tiye w se pa Facebook. Se sa fè w pran plezi, ou pran plezi pou detwi moun, pou yo ba w chèk chak mwa sou Facebook, w ap detwi moun. Ou mèt sote ponpe. Lwa pran w, ou pa t konn si l te dous. Ou gen foli fè mizik. E mizisyen w ye? Ou gen foli fè mizik. W ap pale de mwen de mizik. Ou fou, sa m fè nan mizik. M bezwen vin di sa m fè nan mizik la. Tout moun konn sa m fè nan mizik, brother. Ou menm se yon foli ou gen, ou wè ou pa ka pase nan mizik. Ou pase 3 gwo djaz. Se monte ou monte sou rezo sosyo pou al detwi moun. Detwi yon, detwi, detwi moun. Se nan sa w fò. Detwi moun, Richie, de se de moun ki fè bagay nan yon biznis. Mwen menm ki nan biznis lan wi m konnen Richie son sipèsta m son sipèsta pou respè m konnen m gen pou Richie, respè m konnen m gen pou Arly Larivière, respè m konnen m gen pou Nickenson. Ou Nickenson wi mesye, yon nèg ki pa janm nan pale a moun, ki pa janm nan drama a pèsonn. Nèg ki pi respektye nan biznis lan. Youn nan nèg ki pi respektye nan biznis lan. Ou atake nèg lan. Ou san limit, ou son kanibal menn. Pou fè fòtin. Ou konnen poukisa ou fè l. M pa gen pwoblèm, ou fè show, ou t ap fè joke, w ap fè ti blag. Se nòmal, gen sa nan tout peyi. Se paske ou pa gen edikasyon. W ap trete moun sòt. W ap trete moun sòt. Jimmy, kote w te lekòl? M fè etid, m fè etid primè mwen, École Nationale des Frères. M fè etid segondè mwen, Collège Nicolas Copernic. Vin di kote w te lekòl. Si w vle m ap lage foto, m gen foto. M gen foto lekòl mwen kote m ap fè twazyèm segondè. Vin montre. Ti soumoun, ti kokorat. W ap vin pale m sòt. M sòt, ou ka ekri mizik mwen yo? Apa w fè yon kaka mizik la k pa sou anyen. Yon kaka mizik k ap pase, ki pa menm ka, ki pa menm, ki pa menm ka, ki bay pou yo met nan garbage. Ou wè tout moun lage nan bounda w, ou gen foli fè mizik. Ou pa t konn si l dous. Monte pale tenten sou mizik moun, monte pale tenten sou biznis moun. Ou pa t konn sa? Ou ka pale avè m nan bagay mizik, ou fou. Al jwe ti tanbou w tande, wa testa, si w bezwen fè mizik. Epi sa w vin fè nan mizik tou, tonnè? Sa w vin chache nan mizik? M konnen w di mizik pa pou nou. Valè tenten w pale sou nou. Valè tenten w pale sou nou, nou menm mizisyen. Ou pale yon bann tenten sou nou. Di oh nou pa sou anyen. E mizisyen se 200 dola y ap touche, e 150 dola. Sa k al fè tchòk. Men travay se libète. Li se pa son nèg sòt, on nèg nul ou ye wi. Ki fè w ap trete de moun kòmsi w ap trete, w ap rabese, kòmsi w ap bese travay yon moun. Nèg la fè tchòk, li fè kòb li, li achte kay, li peye bil li, li peye inivèsite pitit li, epi w ap trete l oh li pipi nan galon. Kote w sòti menn? Ki nivo w? Rod de Noël ki te pran w tankou yon sak fatra li mennen w isit, ou manke l dega. Gen moun ou pa manke dega, gen moun ou pa detripe, ou detripe tout moun. Nèg ki pran w ki vin mennen w isit la wi, ki fè w fè tout frekan sa yo jodi an, ou manke l dega. Gen moun ou pa manke dega. Kama gen pou frape w fò. Ou gen pou mizerab nan vi w zanmi m. Paske w mechan twòp. W atake pou fè fòtin ou. W atake tout moun. W atake fanmi moun. Yon pakèt atis ki redi, ki travay di. Ou krache sou travay yo. Ou di sa w vle paske w alèz. Paske pa gen moun, gon sosyete, nou gon sosyete kòmsi ki toleran, ki kite w. E fòk nou pa tolere jan de moun sa yo. Mesye Watèsta, fanatik Klass, fanatik New Look, fanatik tout djaz ta sipoze ripòte paj Facebook misye an. Ripòt misye. Nou ta sipoze ripòt misye. Li gon paj ki rele Oyè Show, Jimmy Danger, 2 paj. Nou ta sipoze ripòt yo. Nou pa ka kite on sanginè konsa nan mitan nou, nan eta peyi an ye la. Wè nan eta peyi an ye la, se paske nou twò toleran, nou kite twòp bagay pase ki fè n kote n jodi an. Jodi an nou gon pakèt ti jèn ki pa ka ret Ayiti. Men lekòl ouvri tout kote, lekòl pa ka ouvri lakay nou. Se paske n toleran, nou pran twòp kokorat ki di sa yo vle sou nou, epi nou tolere yo, men kote l ye. Enben se menm bagay la, misye santi l konfòtab, l ap krache sou valè peyi an. Tout valè peyi an, misye ap krache sou yo. Nou pa janm di anyen. Pitit nou demen. Pitit nou demen, lè yo wè misye kap pale konsa yo, paske timoun yo akoz de telefòn, ipad, yo monte sou li. Lè yo wè pitit nou, lè yo wè misye kap pale de atis yo, de moun ki gen valè konsa, yap panse al kenbe zam nòmal wi. Yo pap fè efò non. Nou pral peye konsekans lan demen wi. Nou pa gen dwa kite sa pase. Yon vagabon konsa se bal limit li. Li fè 2 zan lap radote, lap fè, lap pale, lap pale fatra, lap trete moun chen sal, tout bagay, tout pawòl. Fòl kanpe. Report paj misye an. Ti vagabon an. Nou pa ka sipòte bagay sa yo. Gade sa nap pran nan peyi nou. Se sa yo k ba nou yo. Nan tolere tenten ki ba nou sa jodi an. Si n pa t ap tolere salopri, nou pa t ap la jodi an. Pitit nou pa ka al lekòl. Pwoblèm gaz. On pèp nan lari depi on mwa l ap fè manifestasyon, l ap revandike dwa l, li pa janm jwenn anyen. Lè lekòl ap ouvri, ki chèf ki mande lekòl yo, k ap monte lekòl sou nou yo? Kiyès ki konn defann nou? Pèsòn! Ebyen fò nou kanpe deriv sa yo. Twòp deriv. Twòp bagay, twòp deriv. Paske sa misye pa konnen, lè w ap pede atake moun, li konn aji sou sante l, lè w ap pede anmède moun nan. Ou anmède moun, ou anmède moun, ou anmède moun. San moun pa fè w anyen, sa k pase w la? Lòt moun w ap atake yo ki se yon bagay, mwen menm m debloke djòb ou, sa Richie te fè w? Ou konnen son fo pawòl li ye sa w ap di a. Arly te bloke djòb ou? Roody Roodboy te bloke djòb ou? M di wi, Roody Roodboy te di pitit li pa pou li an. Roody Delpé te bloke djòb ou? Bertho Bel Plezi te bloke djòb ou? Ou atake tout moun menn. Epi w te nan biznis lan? Kòm yo pa konnen w ase, w al monte pou w denigre moun pou w ka fè popilarite w. Shabba k popilè ki sipèsta, se travay li travay wi. Poukisa w pa fè l tou? Ou wè m monte ap denigre moun, pou m ap denigre atis parèy mwen, ebyen m fou. Ou sou branch bwa, w ap siye branch bwa pou tonbe ansanm avè l. Epi w monte, ouvri gòj ou sou mwen jan w vle. Se eran mwen ye? Ti kokorat. Eran mwen ye? M son sipèsta nan peyi m. Ou son ti kokorat. Kiyès ki mandyan Shabba? Ou travay m travay? Ou fou? Tèt ou pa byen? Tèt ou gèlè pa byen. M ap ba ou yo. M ap ba w sa k met Shabba la. Premye bagay ki met Shabba la, Nèg anlè a, talan l, epi Djakout mizik, Djakout number one. Aprè Djakout mizik, Djakout number one, se sponsor m yo. Bakara, Cam Transfert, Lwil Valvoline, Tayè Zone, m ap ba w tout. E Don Poyo. E ki sponsor m te gen ankò? Ah, m pa sonje non. Se yo wi k mete m kote m ye an. Ou janm wè youn siyen avè w, kiyès ou ye? Kiyès ou ye pou yo siyen avè w? Kokorat. Kiyès ou ye? Pa ranse a moun ki travay tande, Watèsta. Respekte moun ki travay. Wi m son pitit malerèz. M son pitit malere. Men m pa t al fè betiz pou m kote m ye an. M travay pou m met tèt mwen la. Afè bagay w ap monte, w ap fè live. E ou sèlman ki ka fè live. Bon m sipèsta pase w, m atis pase w, kokorat. On kokorat ou ye, m son atis. E sèl ou ki ka fè live? Ou gen moun dèyè w? Gade yon koze. Kote w pase pou fè live la m ka fè l tou. M ka fè tande m tou, w ap betiz avè m depi 2 zan, epi pa janm di w anyen. Ti frekan, ti soumoun. Lakay ou santi mayas. Lè w antre lakay mwen, w ap ka bwè dlo, w ap ka manje. Paske kay mwen pwòp. Yo di w montre chanm 16 la. Montre chanm 16 la. Omwen montre kwizin nan kote w manje an. Montre twalèt la. Ti blofè. Vin blofe moun sou, oh m gen chanm 16, mete 2 gwo zanno, 2 klòch nan zòrèy ou fè kaka, kakakakaka, kakakaka, ayayay, ayayay. Sa fini! Bon m ap fini avè l mwen menm. M ba w, m te ba w 2 zan. M pral montre w pouvwa Shabba. M mande tout moun, report paj sa. Oyè Show. Oyè Show, Jimmy Danger. Paske misye son nèg ki danje pou sosyete an. Misye danje pou pitit nou k ap leve. On nèg k ap denigre moun, k ap denigre valè anndan peyi w, on nèg konsa nou pa gen dwa swiv li. Vagabon konsa. Mwen menm m pa pale pou tèt mwen. Ou wè m di w, gen de nèg m tèlman respekte nan biznis lan. Richie, pou travay Richie fè, Gazzman Couleur, pou travay nèg sa yo fè nan biznis, pou on ti kokorat sòti kote l sòti pou vin denigre nèg yo. Yo pa janm di w anyen. Nèg sa yo pa gen tanperaman m. Malgre yo k ap di m kenbe, kenbe pa reponn. Mwen m pa kapab ankò. M pa gen tanperaman sa pou m ap kenbe pou vagabon, djòl bòkyè, ti kokorat. On fucking kokorat ou ye, ou pa sou anyen, bay moun blòf. Ou gen dwa leve jodi a si Facebook fèmen tout afè w la ou p ap ka manje. Frekan, mwen m travay pou m kote m ye an. Pa pèmèt ou ap monte w ap vin di yo m mandyan, yo sesi yo sela, kiyès sa? Apa w pran jouman paw met sou do m? Tout moun wè se ou ki sanble mandyan. Yo ta mete m yon kote avèk Watèsta, y ap, yo di kiyès ki sanble mandyan la? E ou y ap pran kòm mandyan wi. Pèp la konnen tout moun ki travay. Ki blòf w ap vin bay pèp la la? E pandan 2 zan yo konnen w la, nan pale moun mal, nan blofe moun, nan bay blòf wi. Bay moun manti. Ap pase misye la. Yo pa janm okipe w, ou panse kòmsi yo pè w? Depi w bezwen, kòmsi chak tan misye di yon bagay yo pa reponn li. Depi yo atake l, li kouri al di yon bagay kòmsi pou fè w mal, pou fè w pè. Ou detripe fanmi moun, detripe, detripe, detripe tout moun, jan w vle, ou twò alèz monchè. Oh oh. Nan tout peyi gen sa wi, gen, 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 gen djok, gen emisyon djok, yo fè sou atis yo. Ou konprann blag, si se blag ou t ap fè sou mwen, blag ou t ap fè sou Richie, ki pwoblèm m genyen? Mwen w ap denigre nou. On pakèt moun ki travay di k met tèt yo kote nan peyi Dayiti, jan peyi sa difisil. Lè on moun rive nan peyi sa, se sin de lakwa pou fè chak jou, met ajenou pou fè sin de lakwa chak jou, pou di Bondye nan syèl lan mèsi. Pou sa m wè jèn, jèn nou yo ap pran la nan moman an. On pakèt podyab, yo kite peyi a pou ensekirite, se pa anyen y al fè Sendomeng podyab. Yo pakèt bil y ap peye, e bil y ap peye sèlman yo pa jwenn travay lòt bò a, men akoz yo pa ka tande son bal, yo pè kidnaping, yo kite peyi an. Y al yon lòt kote pou yo ka anpè podyab, y ap peye yon lòt kòb, pandansetan yo kite kay yo Ayiti. Se nan tolerans wi sa rive. Twòp tolerans, nou tolere twòp deriv, fòk yo kanpe. Kòman sa al report paj motherfucker a? Ou twò alèz. Sa l ye la? Oh, oh, depi w rive èpòt, yo fè foto avè w. Men djòk parèy ou k vin fè foto avè w, poukisa yo fè foto avè w la? Yo fè foto avè w pou moun w ap pale mal, kisa w fè? Sa w fè? Sa w fè? W ap pale yon moun ki travay, ki fè yon pakèt bagay nan yon biznis, nan yon HMI. Ou genlè panse konsa moun popilè a. Ou popilè pou 2 jou, rezo sosyo e konsa l ye wi. Kot atis rezo sosyo yo? Se yon atis rezo sosyo w ye. Ou la pou 2 jou. Aprè sa, yo pa tande w ankò. Mwen menm y ap toujou tande Shabba wi. M gen èv mwen m kite, menm lè m mouri, y ap tande albòm solo m yo m fè yo. Y ap tande 100 konbyen featuring mwen fè avèk djaz, avèk atis solo yo. Y ap tande tout sa m te fè nan djakout. Pa vin betize w avè m, ti frekan, ti kokorat. On ti kokorat ou yo pa sou anyen. Bay m kwè w gen 5000 dola sou kanè w, ti kaka. Ti chyen. Vin ba moun blòf. Ba moun blòf sèlman. Ranse, bay blòf. Ou gen chanm 16, ou gen chanm 16 depi 2 zan, ou pa fucking montre chanm 16 la. Montre chanm 16 lan! Ou gen chanm 16? Montre l! Epi di m montre pa m, m ap montre w. Ti blofè. Al chita nan machin moun, e ou m fè k achte machin sa. Ti blofè. Nou pa bezwen blofè sa yo. Se nèg sa yo k al vòlè, ki ka fè tout zak. Oh, yo nik ba w ti, yo just di w reponn yon challenge, epi w gentan ap vin di w ap tire. Eben vin tire non. Vin tire nou non. Vin tire nou. Oh oh. Ou pa t konn si l dous. Ou la w ap frape sou moun, w ap frape sou moun, kò yo frape w dedouble. Ou toujou wè moun ki gen talan. Ou toujou konn moun ki pa bon. Ou toujou konn mizik moun ki bon, mizik moun ki pa bon. Ou fon kaka mizik, yo fout di w kaka mizik ou an pa bon. Poukisa w pa t vin mande m ede w, salòp? M t ap ede w, ou t ap pase pi byen. Men ou tèlman soumoun, ou tèlman frekan, w ap pran pòz ou, denigre tout atis, ou se atis serye pral ede w. Djòl bòkyè. E sèl ou k konn fè live? Rezo sosyo an pou ou l ye sèlman? Mwen kòmante, oh, nou pa ka fè 100 moun, nou pa ka fè si. E 100 moun ou wè k ap gade la? Bon si m te anonse l, m te, e just, m just rete m di m pral pale avè w wi. Si m ta, si m te anonse l menm jan w konn fè a, m t ap gentan, m t ap sou konbyen mil moun la wi. Oh oh, sa l ye la? Bay moun blòf, bay moun blòf. Bay moun blòf. Al report paj Jimmy an. Jimmy Danger oubyen Oyes Show, tou lè 2. M pral montre w pouvwa m. Ti vagabon. E mwen ki gen fanatik nan peyi an. Ou pa anyen, ou pa fè anyen pou gen fanatik. E mwen ki gen fanatik, e mwen ki fè mizik, se mwen ki plenyen mizè pèp la, se mwen ki fè mizik. Se Richie ki fè mizik, se Arly Larivière ki fè mizik. Tout fanatik atis sa yo misye pale mal, Roody Roodboy, misye detripe, fanatik Tony Mix, misye detripe pitit li. Nou tout al report paj misye an, kounya! Vagabon an. Ou twò alèz monchè. Ou fè 2 zan menn. Ou fè 2 zan w ap radote, w ap radote, w ap radote. Chak jou w lage yon dosye sou do moun, chak jou yo pa janm okipe w. E mwen menm m pa gen, m pa gen, polemik lan gate m. Gen moun k ap di m pa reponn ou. Paske w pa anyen vre, se yon gabich ou ye. Yon kanibal ou ye. Men m pa gen, m pa kapab. Polemik lan gate m mwen menm. Ou ka fè kòmsi kot ti kokorat watè star sa k ap vin pale de mwen ap pou m pa ka reponn li an. Sa l ye la? Ebyen se yon jwèt. Ou ranse, w ranse, w ranse, bay manti, bay blòf. Ou just rete ou dedouble. M ap fè w fè live 17 fwa pa jou. Epi m ap fè live avè w. Dayè moun yo depi m pral fè live m ap anonse l. M pral wè, kounya m pral wè. M ap montre w kiyès ki atis oubyen si se ou k atis la oubyen se mwen k atis la. Ou pa atis, se mwen k atis la. E Richie k atis la. Arly Larivière k atis la. Tony Mix ki atis la. Delpe, Bertho, se yo k atis la. Ou pa atis. Atis ou an pa gen S ladan l. W ap monte w ap denigre moun epi w ap vin di w atis. Nan kisa w atis la? Nan denigre moun? M ap pase w la. Pita m pral fè yon live pou ou. M te just bezwen anonse w. M ap fè yon bon live. M ap met plizyè moun ladan l. Plizyè moun. Ou wè m fè l pou kont mwen la? M montre w. An fè bagay pou monte e 1200 moun flat, 1200 moun flat, kanpe, kanpe flat, 1200 moun kanpe flat, 2000 moun kanpe flat. Son fyète pou ou, w ap tann moun monte epi pou denigre moun. Lanati ap frape w, se lanati k ap frape w la. Lè lanati ap frape w, l ap frape w. Pa janm gen, pa janm gen kè kontan nan bagay. Lè bagay la pase pa ou l rive. Ou pran plezi chak dosye m fèk gen la, e tèl bagay, tèl bagay. Ou pa, ou konn, ou konn, ou panse l dous lè w ap frape yon moun. Se pa ki ka reyaji sou sante l wi lè w ap di vye bagay de moun nan. Yon moun ki fè efò k met tèt li yon kote, w ap bay manti. O, o, machann dwòg, vòlè dwòg. M konn nan dwòg? Sa m konn de dwòg? E redi m redi travay wi. Pitit malere m ye wi. Pitit malerèz m ye wi. Se efò m mwen fè wi. Sa m konn de dwòg? Ou pa vin apwouv nan tan modèn sa. M te nan dwòg ou pa vin avè yo. Ti nèg nwè parèy mwen ki sot menm kote avè m oubyen ki ta fyè de travay mwen, se yo k ap mete k ap met dosye sou do m. M s on ti vagabon menn. Ki moun ki pran w oserye? Ti voryen, kanibal, pye mayas ke vouzèt. Al ye la, anben s on piyay. Pou m pran tout tan sa a m kite w ap ranse avè m, ranse avè m, e m konn tèt mwen, m konn kiyès m ye, m pa janm pran kaka nan men moun. Ala de koze papa. Ou just, chak jou l leve l mete yon dosye. Oubyen l di w, e, ou kidnape moun. Oubyen l vini l di w gen sida. Oubyen l vini l di w tèl bagay. Li di sa l vle sou moun. Sa l vle. Pa gen pyès moun k ap kouri dèyè l. Epi yon pakèt moun ap swiv li, ap gade cho l, ap bagay. Epi l ap, l ap pouse, l ap frape, l ap pouse, l ap frape. Men bwodè, gon kote, fò bagay la kanpe. Li pa ka konsa. M s on imen tou, m gon san k ap koule nan venn mwen.